Salitasyon spesyal pou nou tout e nou chak grenn fanatik, fanmi e zanmi ki pral gade videyo sila. Byenveni nan yon lòt emisyon ankò. Jodi a ki se madi 4 out 2026 la, nou gen plizyè enfòmasyon enpòtan ke nou pral pataje ansanm avèk ou andedan videyo sila, spesyalman ou menm ki se yon imigran ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Videyo sa, m ap konseye w gade l jiska lafen, paske chak grenn enfòmasyon ke m pral pataje ansanm avèk ou anndan emisyon sila, l ap itil ou. Depi yè, medam, mesye, pou rive jodi a, otorite dominikèn yo kontinye entansifye operasyon kont imigran ki pa gen estati legal yo. Sitiyasyon an kontinye kreye gwo enkyetid nan mitan kominote ayisyèn nan, pandan plizyè òganizasyon entènasyonal ap kontinye mande pou tout operasyon imigrasyon fèt nan respè dwa fondamantal chak moun. Men avan ke nou pataje, rantre nan detay yo ansanm avèk ou, n ap mande w, ou menm ki se yon nouvo sou platfòm sa ki poko abòne, pwofite fè sa kounye a la pou n kapab grandi fanmi ansanm. Abòne ansanm avèk nou, aktive klòch notifikasyon an tou, a chak fwa n lage yon pwochèn emisyon pou w kapab jwenn li. Kite yon like pou nou sou videyo sa, se youn nan mwayen ou kapab ankouraje platfòm nan grandi, rekòmande. Poze kesyon tou, si nesesè. E lè w fin gade videyo sila, pran yon ti tan pou pataje l o maksimòm bay yon fanmi, bay yon zanmi, bay tout moun ke w konnen, depi ke w panse y ap benefisye. Medam, mesye, jan ke mwen te di nou an, nan kòmansman videyo a, nou gen plizyè enfòmasyon enpòtan ke nou pral pataje ansanm avèk ou andedan videyo sila, depi w se yon imigran ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, ou gen yon fanmi w k ap viv an Repiblik Dominikèn, pataje l ansanm avèk li. Depi plizyè mwa, kesyon imigrasyon an rete youn nan pi gwo priyorite gouvènman dominiken an. Prezidan Luis Abinader, medam, mesye, repete plizyè fwa administrasyon li an p ap fè bak sou aplikasyon lwa imigrasyon yo. E daprè otorite yo, objektif la se kontwole antre ak prezans etranje ki pa gen dokiman legal sou teritwa Repiblik Dominikèn nan. Men youn nan bagay, medam, mesye, m ap di nan sa ke prezidan an di a, e imigrasyon sa a ki an Repiblik Dominikèn nan, li pa pou lòt nasyon. Li pa pou Venezuelyen, li pa pou Kiben, li pa pou lòt nasyon, li sèlman pou imigran ayisyen, paske se imigran ayisyen yo senpleman ke maten, midi e swa, y ap kouri dèyè yo. Mwen gen yon videyo ke m pral montre nou yè e ki pase isit nan Repiblik Dominikèn, nan yon zòn ki rele Las Terrenas. E gade videyo sa jiska lafen. Medam, mesye, nan dènye operasyon ki fèt yè ak jodi a, Ajan Direksyon Jeneral Migrasyon yo kontinye deplwaye nan plizyè zòn estratejik, tankou Sánchez, Samana, Barbalo, Las Terrenas, e Higüey, Boca Chica, Villa Mella, Nagua, pou m site zòn sa yo senpleman. Yo fè kontwòl sou gwo wout, kidonk tcheke machin k ap pase pou yo wè si pa gen imigran ilegal nan machin yo, nan machin piblik yo. Ou konprann, y ale sou chantye konstwiksyon tou, nan katye kote anpil etranje abite, ansanm ak lòt espas kote yo estime gen anpil moun san papye. Nou pran de katye, tankou yon zòn ki rele Samana, Nagwa, Barbalou, e Igwe, e Las Terrenas, se nan dènye moman sa yo la, e operasyon imigrasyon an pa janm sispann nan zòn ke m sot site yo la. E daprè otorite migrasyon yo, medam, mesye, operasyon sa yo ap fèt chak jou e yo anonse yo pral kontinye pandan semèn k ap vini yo. Sa vle di, moun ki pa regilarize sitiyasyon migratwa yo ka toujou ekspoze ak kontwòl ak pwosedi depòtasyon si yo pa satisfè kondisyon lalwa egzije an Repiblik Dominikèn. Gen yon nouvo lwa ki rantre an aplikasyon, medam, mesye, yè ki te 3 out 2026 la. Nouvo lwa sa a, kèlkeswa moun ou gen papye an Repiblik Dominikèn, ou dimwens ou se yon moun ilegal, tande videyo sa jiska lafen. M pral pataje ansanm avèk nou pou n tande kisa nouvo lwa sa di. Kidonk, anndan nouvo lwa sa, si w gen bon vòlè lakay ou kapab tiye l, e moun k ap fè pwostitiye nan lari yo, medam k ap fonksyone nan lari yo, e chofè taksi moto yo, gen wòl pa yo tou ladann pou yo jwe. E san konte, si yon moun ap atake yon moun nan lari, kisa yon lòt moun ki bò kote l kapab fè, ta sipoze fè, e si l fè l tou, èske Leta ap rekonèt sa kòm yon krim? Tande l jiska lafen paske l ap itil nou, Ayisyen, Ayisyèn an Repiblik Dominikèn. Ann tande ansanm avèk mwen avèk anpil atansyon odyo sa a. Apre sa n ap tounen avèk plis detay. Si w ap viv an Repiblik Dominikèn, ou ka wè jodi 3 out 2026 lan, tout radyo, tout televizyon, jounalis, tout prezantatè ap pale don sèl bagay, de lwa ki antre an vigè an Repiblik Dominikèn apati de jodi a la. Ebyen, vini m ba ou kèk nan yo, ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, kote legal, kote ilegal, ou dwe respekte e dwe konnen yo tou. Si w ap viv an Repiblik Dominikèn, yon vòlè rantre lakay ou, lajistis ba w dwa pou touye vòlè sa a. Yes. Si yon vòlè rantre lakay ou, ou gen dwa pou fè sa w vle avè l. Ok? Lajistis ba w dwa sa a. E si w nan lari tou, ou wè yon moun ap vòlè yon moun, lajistis ba w dwa, si w kapab jere moun sa k ap vòlè lòt lan, ou kapab fè l. Swa ak machin ou, ak moto ou rantre sou li, ou wete lavi l jis pou sove moun sa ke l ap vòlè an, lajistis ba w dwa sa a. Gon lòt bagay ankò pou nou konnen. Si w ap viv an Repiblik Dominikèn, w ap fè taksi, w ap fè taksi, Uber oubyen nenpòt lòt konpayi yo, ke se taksi moto, fè atansyon ak medam ke n ap mennen nan machin nou. Paske lajistis kounye a pa aksepte pou okenn chofè moto oubyen taksi piblik yo kondwi moun sa yo ale fè pwostitisyon. Sa vle di, ou menm ki kondwi moun sa al fè pwostitisyon an, lajistis ka mete w nan prizon jiska 2 a 5 an prizon. Ou menm ki patisipe, pa egzanp, nou menm dyaspora yo ki konn ap antre an Repiblik Dominikèn, epi n ap di zanmi nou chache yon ti fanm pou nou pou n al fè ti afè nou, n ap peye, chache bon ti grenn pou nou pou nou peye pou n pran ti plezi nou, ebyen sa pa li pa legal ankò an Repiblik Dominikèn. Si w gen yon gwoup zanmi ki pote, si w gen yon zanmi an Repiblik Dominikèn, ou antre an Repiblik Dominikèn ki pot de twa fi pou ou pou al pran plezi w, si lajistis konnen, ou menm k ap peye medam yo ap pran prizon. Moun ki pote yo ba ou ap pran prizon. Chofè ki pote l ba ou a tou ap pran prizon. Zanmi ki fè w jwenn moun sa yo ap pran prizon. Tout moun nèt ap pran prizon. E, yon lòt bagay ankò pou nou konnen ki trè trè enpòtan. Si yon moun dwe nou yon kòb, nou pa ka ap arsele moun nan nan telefòn, ap pede rele moun nan, ni poste vizaj moun nan sou entènèt oubyen fè yon lòt paj ap pibliye moun nan, non. Se swa lajistis pou moun nan, men w pa ka monte sou rezo pou ap sal imaj moun nan. E yo menm di ni labank tou pa gen dwa ap arsele moun ki prete lajan nan men yo. Ok, pou ap pede rele moun yo, annuiye moun yo pou lajan. Lajistis pa asepte sa ankò. Se tann moun nan ba w lajan oubyen fè sa w kapab fè, rele moun nan lajistis. Yon lòt bagay ankò ki vrèman enpòtan pou nou konnen, Ayisyen nou toujou ap fè l. Si ti mennaj ou konn voye ti foto nude li ba ou oubyen videyo ou gen yo sou telefòn ou, M ap di w li jan tout, m ap di w li jan m wè tout avoka bò isi ap di l, mwen konseye w efase mesaj, efase videyo ni foto sa yo sou telefòn ou. Paske, si foto sa yo pran lari e moun nan di se ou l te voye foto sa yo bay, menm si se yon zanmi w ki pran yo ki pibliye oubyen se yon lòt moun ki te gen yo, depi moun sa di se ou menm ki te gen yo, ebyen lajistis ap pran mezi kont ou, w ap peye amand, w ap pran prizon. Cela veut dire ou pa gen dwa pou w ap pibliye oubyen pou w ap pataje foto nude on moun avèk on lòt moun. Pa egzanp, on lòt egzanp ankò, on lòt bagay ki ankò ki trè enpòtan pou nou konnen, si yon moun voye yon voice note pou nou, yon mesaj vokal, oubyen li ekri nou yon mesaj, ou pran mesaj sa, ou voye l bay yon twazyèm moun, san pèmisyon moun sa, li gen dwa rele w lajistis. Ok? Bagay yo vin vrèman, vrèman, vrèman konplike an Repiblik Dominikèn. Cela veut dire, si w konnen gon moun, pa egzanp, m konn wè nou toujou ap fè sa. Si nou on moun gon timoun oubyen gon moun kèlkonk ki gon andikap, ki gon maladi mantal oubyen ki fèt avèk on maladi ke moun sa, se pa li menm oubyen nenpòt maladi moun nan genyen an, ann di moun sa li kokobe jan nou di l an kreyòl, oubyen nou menm ki konn ap joure moun yo lè pitit yo otis, si w fè jan de kòmantè sa sou entènèt, paran timoun sa gen dwa al lajistis pou ou pou l di w ke ou mete pitit li nan depresyon, ou mete tout fanmi an nan depresyon, e lajistis ap chèche w, w ap pran prizon. Abòne, mwen pral mete dezyèm nimewo 2 a pou nou pou m ba nou plis detay, plis lwa ankò. Se te Michaelle Durandis, Fanm Zile a, pataje l avèk Ayisyen nou yo. Mwen espere nou sot pran san nou, nou tande ansanm avèk mwen kisa ki genyen nan nouvo lwa yo fèk pibliye a la, yè ki te 3 out 2026 la, nouvo lwa sa li rantre an vigè. M espere ke nou pran san nou, nou menm Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, kit ou legal, kit ou pa legal. Gen yon pakèt kritè, gen yon pakèt bagay ki anndan lwa sa a, fòk nou pran anpil prekosyon. Moun k ap prete moun lajan yo, e k ap fè diskisyon ansanm avèk yo, e moun k ap pibliye nud moun yo, fòk nou fè anpil atansyon si nou ap viv an Repiblik Dominikèn. Rete konekte ansanm avèk nou e pou n kapab jwenn lòt enfòmasyon konsènan imigrasyon nan peyi Repiblik Dominikèn. Si w se yon nouvo abòne, kite yon like, poze kesyon tou e pataje videyo sa bay yon zanmi w, yon fanmi w, spesyalman k ap viv an Repiblik Dominikèn, paske nouvo pwopozisyon lwa sa, si l pa konnen l, l ap tande l e l ap fè l pran plis prekosyon. Gen de bagay li konn abitye fè, l ap pran de mezi de prekosyon pou l pa fè yo, konsa w ap pwoteje lavi zanmi w ak fanmi w yo. Babay, a la pwochèn, n a rekwaze nan lòt emisyon ankò. Se te prezantatè pa w la, Ervens Gaboyo.